Christian. Nou pral pale lamò de Evelyne. Ouvri zòrèy nou byen. Evelyne Sincère. Evelyne Sincère se yon jenn demwazèl ki gen 22 zan. Teknisyen, animatè ki akote m nan, Jean Ronald Gilles tande byen. Josué Michel, Evelyne Sincère gen 22 zan. Li fèt nan Matisan, presizeman nan Gran Ravin, zòn Siyon. Donk, papa Evelyne Sincère rele Edner Sincère. Manman l te rele Asefi Oriental. Manman l te mouri 12 janvye 2010. Pandan manman l t al nan ravitayman, donk manman an mouri. Donk, nou prezante imaj la la. Se sa Evelyne Sincère. Evelyne Sincère, jan m di w la, li leve timoun nan legliz nan Siyon. Pastè ki t ap dirije legliz sa te rele pastè Alidas Sentomil, ki gen yon ti sinon ki te rele pastè Son. Tout moun pran nòt. Li leve nan Siyon nan legliz la piske papa l te nan legliz la. Silvouplè pa ekri m sou Facebook. Silvouplè pa ekri m sou Facebook. Kèlkeswa moun ki ekri m sou Facebook m ap bloke w la nan studio. Li te leve nan legliz lan piske papa l Edner se nan legliz lan. Men manman l Asefi Oryantal pa t legliz la. Li te legliz yon lòt kote. Li te gen yon gran frè l ki te legliz la ki te rele Jameson Sincère. Jameson Sincère pa Ayiti. Misye ap viv la an Amerik di Sid ak fwaye li, ak madanm ni. Li genyen yon lòt sè l ki rele Enette Sincère. E teknisyen, teknisyen, se sa, mete li, mete li on bò pou mwen. Paske m vle ke pou popilasyon an wè vizaj mwen k ap pale a. Mete li akote. Trè byen. Donk, Evelyne Sincère, li te gen yon frè ki rele Jameson Sincère ki an Amerik di Sid, on lòt sè l ki rele Evelyne Sincère. Yo te legliz la. Li gen yon ti frè l ki rele Val Sincère. Val Sincère se avèk Evelyne Sincère li te konn mache. Pa bliye, Evelyne Sincère se dènye pitit manman l. Lè manman yo mouri, donk piske zòn Siyon te gen tibilans, Edner Sincère te toujou ret legliz lan. Val te toujou al legliz. Enèt te vin fè pitit li menm l al kay mari li. Dakò? Donk, Jameson vin pati, men pa bliye ke kote yo te rete nan Siyon an, donk Edner te legliz lan, Edner te deside li menm refè vi l, li vin marye avèk yon lòt dam nan legliz la, ki fè ke Evelyne Sincère pa t deside al rete kay papa l avèk bèlmè a. Li te oblije rete nan kay manman l te fè ak papa l la nan Siyon poukont li. E pa bliye tou, moun Evelyne te plis pè, wè, plis, moun li te plis pè an jeneral, se te manman l. Manman l mouri 12 janvye. Donk, li te vin pè Jameson Sincère. Jameson Sincère pa la, lekòl lage. Evelyne Sincère te dwe al rete kay sè li ki rete Enette Sincère Nazon, li pa t deside al rete kay sè a. Li te deside viv pou kont li. Pandansetan, Li te nan aktivite legliz. Enèt Sincère te batize legliz nan Siyon, zòn Gravin, kote Ti Lapli ak Bougòy ap dirije. Paske se la l ne. Wè, se la yo ne. Se la tout fanmi sa a ne anwo a. Donk, Evelyne Sincère vin pran dwa granmoun li. Men se yon ti demwazèl ki ekstrèmman entèlijant lekòl. Pa bliye nan fanmi sa a, se on sèl moun ki pa fin etid li, se Enèt Sincère, men Val fin lekòl, Jameson fin lekòl lontan kòm moun ki pi gran. Epi avèk Evelyne Sincère ki dènye pitit ki fenk sot konpoze nan filo. Li te nan lise Jak Roumen Gran Ravin, li twouve l nan chemen Gran Ravin e Tibwa Soudal. Se Aristide ki te fonde lise sa a apre lamò de Félix di Fefe kòmandan Gran Ravin. Donk, Evelyne Sincère te vin kòmanse e pa kòmanse mache legliz. Li te vin gen yon relasyon avèk yon patnè legliz la ke m pa dwe site non misye. Pou rezon pou yon lòt relasyon vin kraze. E teknisyen mete mete Evelyne pou mwen, mete Evelyne Sincère e akote pou mwen paske mwen vle pou oditè yo wè mwen. Relasyon vin kraze, de la Evelyne vin pran dwa granmoun li, kesyon legliz vin pa twò enterese ankò. Vin pa enterese l ditou. Pa twò, men pa enterese l menm. Trè enpòtan. Kesyon legliz vin pa twò enterese Evelyne Sincère ankò. Men, a vrè di, son jèn demwazèl, son trè bèl demwazèl, voye, trè entèlijant lekòl, men sof ke li saj tou, men sof ke li pa moun ki twò koute sè l. Se sèl frè l te gen, li te pè, frè a pa la. Donk, Evelyne Sincère e vin rankontre avèk yon jèn gason sou Facebook. Mwen vle pou n pataje sa. Evelyne Sincère vin rankontre avèk yon jèn gason sou Facebook. Pa bliye ke m di w, Evelyne Sincère gen 22 zan. Li te nan lise Jacques Roumain. Papa l se Edler Sincère, manman l te rele Asefi Oriental ki mouri 12 janvye. Jameson Sincère, Eneth Sincère, Val Sincère, se fanmi an. Se sèl frè l. Donk, Evelyne te deside pran kat granmoun li paske l pa t deside rete avèk bèlmè. Li dòmi nan kay la pou kont li. Men, piske se Gran Ravin ke l te ne, piske l ne nan Siyon, donk tout moun konnen l nan Siyon, timoun kòm granmoun, donk li pa t pè. E pa t gen moun ki te ka menm gen entansyon fè kadejak sou li nan Gran Ravin, paske yo konn papa l, yo konnen l, se la l leve. N ap bay enfòmasyon, madam, mesye. E sa m ap di la yo an jeneral, e m bay radyo defi. Wè, m bay radyo defi pou yo konn sa. Se mwen k ap pale. Se Radyo Intrépide Entènasyonal nan Monreyal k ap pale. Evelyne Sincère vin rankontre avèk yon jèn gason sou Facebook. Misye rete Dèlma. Donk, yo kòmanse kòmante sou Facebook. Evelyne Sincère vin renmen avèk jèn demwazèl la. Jèn gason an. Donk, jèn gason an ekri e Evelyne Sincère a maintes reprises pou l al lakay li. Ce que Evelyne Sincère te ezite. Donk, alafen, Evelyne Sincère pòte li l al kay jèn gason an Dèlma. De la, genyen jèn gason an ki fin kouche. Donk, Evelyne Sincère, paske l pa t vle kouche nan jou a, men yo fòse bay Evelyne Sincère anpil bwason li sou, epi jèn gason an, donk, itilize tout sa k genyen kòm materyèl pou l satisfè dezi l sou Evelyne Sincère. Evelyne Sincère yo ki pa entèlijan, Evelyne Sincère retounen lakay li ankò, donk nan Gran Ravin, zòn nan Siyon. Pa bliye ke zòn nan Siyon, tout moun konn sa, li twouve li nan Matisan 7 pwolonje, donk se akote Tibwa. Men se toujou Gran Ravin, men se jis yon ti zòn ki pi wo Gran Ravin, men se toujou Gran Ravin, se Ti Lapli ki kòmande zòn sa a. Dakò? Donk, yon dezyèm fwa, sa fè plis ke yon semèn, jèn gason an, donk m ap mande teknisyen an pou l afiche misye pou mwen. E pou ke dcpj efektivman kòmanse mennen bon jan ankèt e n ap bay tout natif natal misye. Donk, yon semèn ap pase, jèn gason an mande pou Evelyne Sincère vin lakay li. Evelyne Sincère potko vle piske Evelyne Sincère te retounen nan Siyon avèk kleren. E gen enfòmasyon ki fè kwè mesye yo ta bay Don Evelyne Sincère fimen pay nan moman an pou yo te kapab kouche l. Donk anfèt, n ap mèt teknisyen an afiche misye pou mwen. Donk lè l tounen lakay e ti gason an, donk jedi ki te 29 la, nèspa vre? Jedi 29, vandredi 30, samdi 31. Donk lè yo gade yo wè l pa rantre nan jedi pou ouvri vandredi, donk paran kòmanse enkyete. Patnè sa a, e teknisyen m poko wè imaj la, fòk nou afiche l rapid pou moun yo wè e misye. Voye? Donk patnè sa a genyen plizyè kont Facebook. Patnè sa a genyen plizyè kont Facebook. E Evelyne Sincère se katriyèm moun ki sibi anba sitwayen sa a. Teknisyen, sa k ap pase? Wi, Evelyne Sincère se katriyèm moun ki viktim anba sitwayen sa a. Vrè non misye, men misye afiche, vrè non misye rele Obed Joseph. Vrè non misye rele Obed Joseph. Non ki sou Facebook misye rele Obed Kiki Joseph. N ap reprann. Vrè non misye rele Obed Joseph. Donk, non ki sou Facebook li rele Obed Kiki Joseph. Gen youn nan paj Facebook yo misye fè an 2018. Misye pa kòmante sou li. Donk, e de la, li andyoze e Evelyne, pa bliye ke m di w Evelyne, se katriyèm moun ki viktim anba misye, ke misye asasine konsa. Mande teknisyen agrandi foto a kèlke segonn. Wi, teknisyen, agrandi foto a pou mwen, paske pou moun yo wè li, oubyen prezante, prezante plizyè foto. Apre sa w a mete l akote. Trè enpòtan. Prezante plizyè foto. Mèsi anpil, mèsi anpil Raymond. Mèsi anpil Wilson. Anaïka, m salye w. Donk, agrandi foto a, paske la, fò n fè montaj ak foto a, se gen plizyè foto. Ou konprann? Donk, de la, lè Evelyne rive kay misye, yo bay Evelyne fimen. Lè l fin fimen genyen 4 jenn gason ki kouche misye. Non, pa misye, manzè. E manzè ki kouche Evelyne. Donk, patnè sa rele Obed Kiki Joseph paj Facebook li, non li se Obed Joseph. Donk, wi Johanne, m ap di sa pou ou. Misye te soti Site Solèy. Misye fè pati gang Ti Gabriyèl. Nan kad yon operasyon lapolis te mennen, sa gen kèlke tan nan Site Solèy, paran misye toujou rete Site Solèy, misye deside al fè janm gason li Dèlma. Misye deside al fè chanm jenn gason l Dèlma. Men pa bliye ke misye genyen de trè bòn relasyon avèk nèg Jenèf yo piske Misye e kòmandan misye ki se Ti Gabriel fè pati G9. Donk, sa di ke si m di G9, ou mèt di tout nèg ki G9 yo an jeneral. Dakò? Pa bliye ke gon bon pati nan Dèlma ki sou kont Babekyou. Men aksyon sa k pase a, Ti Gabriel pa gen anyen pou l wè ak aksyon an paske misye se yon ansyen vòlè. Paske misye se yon ansyen gang, yon ansyen vòlè se metye l sa. Andyoze moun sou Facebook, epi lè w vin lakay li, non sèlman l kouche w, li kidnape w, mande lajan. Evelyne Sincère se katriyèm moun misye touye e lage nan pil fatra, donk sou pretèks ke l ap koze. Manman misye rete Site Solèy, donk pa misye an jeneral, paran misye soti Laskawobas, men misye ne Site Solèy. Paran misye soti Laskawobas, men fanmi misye li ne Site Solèy. Misye pa nèg Dèlma. Dakò? Misye pa nèg Dèlma. Misye se nèg Site Solèy. Sot nan baz Gabriyèl, Ti Gabriyèl, G9, ki t al rete Dèlma. Donk, nan jou a, se 4 jenn gason ki kouche Evelyne Sincère. Lè yo fin kouche Evelyne Sincère, nèg yo deside fè kòb. Donk, lè sa a, yo kidnape mentnan, yo sekestre Evelyne Sincère. Premye kout fil yo fè, yo rele Enette Sincère ki se grand sè Evelyne Sincère, yo negosye 100 000 dola ameriken. Se 100 000 dola ameriken mesye yo mande pou yo lage Evelyne Sincère. Pa bliye ke papa Evelyne Sincère se yon ti pòv malere. Dakò? On ti pòv malere. Donk, menm si yo te di y ap kenbe patnè a, y ap kenbe Evelyne Sincère pou 200 dola, li pa t ap jwenn li menm pou l te bay, vwa 100 000 ameriken. Paske, parapò a diyite papa Evelyne, m p ap di sa l ap fè. Men nou gen enfòmasyon yo. Bernard! Donk, lè negosyasyon kòmanse, gen yon lòt moun ki vin rantre negosyasyon an tou, yon kouzin dam nan. Y ap negosye, gen kouzen k ap negosye pasi pala. Yo vin rete a on 20 000 dola ameriken. La ankò, yo vin pa t ka jwenn lajan an. Lè yo frape pòt legliz, entèvansyon ap bay. Donk, yo vin rete, donk, sou 15 000 goud. Paske, genyen de moun ki chèche enfòmasyon paran tifi a, yo di mesye yo efektivman kisa papa tifi a ap fè kòm aktivite. Nèg yo vin twouve nan sitiyasyon ke yo pap jwenn kòb, epi enfòmasyon kòmanse ap tonbe sou kote tifi a ta ye. Donk, nèg yo di yo pa gen chwa, animal nan mal, li nan mal nèt. Yo deside yè swa a minwi, a minwi, yo touye tifi a. Pa bliye ke, medam, mesye, se pa pa bal manzè mouri. Non! Se toufe yo toufe demwazèl la anndan chanm kote yo te sekestre l la. Apre yo fin toufe l, yo leve kadav la, y al mete sou pil fatra Dèlma 24. Evelyne Sincère, ki fenk sot konpoze nan filo. Timoun Gran Ravin. Pou kounye a, sitwayen sa n ap gade la a, ki rele Obed Kiki Joseph, kèlkeswa moun ki genyen sitwayen sa a ki voye demann ba ou nan inbox ou, refize fè lapolis konnen ki kote misye lokalize l. Pou kounye a, misye an kaval. Piske se pa t misye dirèkteman k t ap negosye avèk fanmi an. Se 2 nèg ki t ap negosye avèk fanmi an. Pami 2 nèg sa yo, tou 2 tou te kouche Evelyne Sincère. Wè, yo tou 2 te kouche Evelyne Sincère, medam mesye. Tann yon minit, Azael. M ap tou pwofite di sa pou oditè k ap koute anba emisyon. Nou poko fini non. Wè, nou poko fini. Nou poko fini non. Kenbe la. N ap di sa pou tout oditè, oditris k ap koute anba emisyon Founi Je nan tout peyi kote nou ye, Etazini, Brezil, Lafrans, Chili, ann Ayiti. Tout kote branche. Enfòmasyon sa n ap bay enfòmasyon. Enfòmasyon n ap bay yo, nou menm, nou genyen enfòmasyon yo de bòn sous. De bòn sous. E nou pa gen enterè pou nou bay manti. Nou pa gen enterè. Epi anplis, nou p ap bay manti. Jamè, monchè. Premyèman, nou pa pè moun. Dezyèmman, n ap viv nan yon peyi, nou ka pale, moun ka pale, nou gen dwa pawòl, moun pa touye moun paske w di laverite kote n ap viv. Alò, se sa k fè pa gen okenn rezon pou nou pa di laverite, pou nou kache l. Alò, sa ou wè n ap di nou la jodi an, plis, li plis kredib ke si se moun Ayiti ki t ap ba ou l. Paske moun Ayiti yo, yo pè mouri. Premyèman, yo pè mouri. Epi dezyèmman, jounalis Ayiti tèlman renmen kòb. Non, men tou, men m ap di w, sa ka rive ke yo pa gen enfòmasyon sa yo tou, apa. Paske pou gen enfo sa yo, apa, fò met deyò. Wi, men fò met deyò. Wi, fò met deyò. Alò, fòk moun sa yo, fòk si ta gen yon estasyon radyo ou televizyon, ta gen menm resous nou genyen. Se sa, se sa. Ou wè, m ap ba w yon bagay, tankou tout gran chèn televizyon Ozetazini, isi o Kanada osi. Moun sa yo gen anketè ke moun pa konnen. Moun sa se kòm des agents sekrè k ap travay. Yo enfiltre lapolis, yo enfiltre militè, yo enfiltre lopital, yo enfiltre tout kote, jounalis yo ye wi, epi pou yo bay enfòmasyon yo. Alò si medya Ayiti yo te gen jan de bagay sa yo, yo te mete yo sou pye, yo ta gen enfòmasyon yo tou. Men neyanmwen, nou p ap fè Ayisyen konfyans, Ayisyen tèlman renmen lajan. Trè enpòtan. Y ap fin jwenn enfòmasyon an epi y ap vann li. Y ap vann li. Bon! Alò kontinye Alpha. N ap vanse. Mentnan, lè Ti Gabriel jwenn enfòmasyon an, ha ha, branche emisyon sa. Mwen m di pataje emisyon an. Paske m pral di ki kote pou lapolis mennen ankèt li pou l jwenn sitwayen an. Paske misye pa Pòtoprens. Li gentan fanm. Nèg yo pa Pòtoprens. Yo gentan met kò yo deyò. Rezon an senp paske Ti Gabriel, chèf gang G9, li ap chèche kiki tankou chen fou pou tire l. Akoz sa misye fè an. Ben wi. Ti Gabriel, youn nan baz G9, ap chèche Obed Kiki Joseph, son vrè non Obed Joseph, pou l tire l. Mentnan, manman sitwayen sa Site Solèy, Ti Gabriel met manman l cho. Alò, Ti Gabriel ki kote l ye? Nan. Site Solèy. Ok. Ti Gabriel mete manman l cho. Swivan deklarasyon manman an bay Ti Gabriel, donk Kiki Joseph t al kache Laskawobas. Kiki Joseph ta ale kache Laskawobas. Fòk yo jwenn misye. Pou lapolis pa mete men sou li e lapolis pa t ap menm gentan jwenn sitwayen an, Ti Gabriel t ap gentan touye misye. Paske Ti Gabriel gen tout enfòmasyon de demwazèl la e l gen enfòmasyon tou de paran l. Donk, medam, mesye. Lè jan de moun sa yo komèt jan de krim konsa, Azael, ou pa touye moun sa vit konsa non. Non, non, jamè. Fò moun sa peye. Paske Ti Gabriel fache anpil. Ti Gabriel fache anpil, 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 anpil. Se pa gen anyen pou l wè a sa. Monchè, yon timoun. Paske nèg yo, yo te vle fè yon lajan sou paran Evelyne Sincère ki se Edner Sincère andeyò de baz Ti Gabriel la. Paske se metye misye sa menm se sa fè kòm metye. An di yo se moun sou Facebook. Se pou sa m ap mande moun yo. Atansyon medam mesye. Atansyon medam mesye. Atansyon moun k ap ekri w sou Facebook. K ap fè w demann. K ap mande w. pou al rankontre avè l tèl andwa, tèl andwa, ou mouri. Se nan konsa Evelyne Sincère mouri. Mentnan, yo bat Evelyne Sincère anpil. Yo bat li anpil, anpil, anpil avan yo toufe l. Paske, pa bliye, se papa katouch. Se papa katouch Evelyne mouri. Evelyne mouri toufe, epi y al lage l sou pil fatra avèk anpil kout baton yo te ba li pandan li te nan men nèg yo. Evelyne Sincère pa manje depi jedi lè l fin konnen yo kidnape l, paske Evelyne Sincère potko konnen. Se vre, yo fin ba Evelyne Sincère bwason, yo fè l fimen pay, 4 jenn gason kouche l. Evelyne Sincère pral konnen yo kidnape l, se lè yo bande zye l, yo mare 2 men l, yo mare bouch li e yo kòmanse bat li. Se lè sa yo egzije l pou l rele paran l. Donk, telefòn, telefòn mesye yo t ap negosye avèk sè demwazèl la pou de rezon n ap mande dcpj nan bon ankèt, nou pa vle bay li sou lèzond, nou pa vle bay telefòn sè l la tou sou lèzond, ke dcpj pran responsabilite l, paske tout vokal grand sè a negosye avèk 2 nan nèg ki kouche Evelyne Sincère yo, yo anrejistre, yo la. Mentnan, gen yon rezon spesyal ki fè mesye yo touye Evelyne Sincère. Se paske papa l te deside al pran radyo. Yo di, piske papa l deside al pran radyo, bagay la li fè skandal, lapolis ka mete pye, Gabriel, ti Gabriel ka mete pye. Yo deside yo menm di animal nan mal, yo nan mal nèt. Men se yon kòb yo t ap fè avèk Evelyne Sincère an sekrè, epi yo t ap lage l. Men, piske dosye a pran lari, dosye a pran radyo, nèg yo deside egzekite oubyen toufe Evelyne Sincère nan chanm kote l te ye a. Se sa k fè mwen toujou di, lè m ap pale avèk pitit. Donk, avan w ale, la pou kounye a, Jameson Sincère, ki se frè li, pa gen sitiyasyon an difisil pou yo, pa gen kote pou met kò yo, e Nèt Sincère ap kriye, Voye? Donk, la a, mwen pa vle mete, montre foto kadav la, dakò, pou dè rezon, men nou montre w foto asasen an, n ap mande teknisyen an e afiche pou nou demwazèl la ki avèk inifòm sou li, trè kokèt, dakò? Paske ti demwazèl sa a, li fè primè li nan Ekòl Nasyonal Fortuna Guéry. Ti demwazèl sa a Evelyne Sincère. Epi avèk ti frè l rele Val, epi avèk Enèt daprè enfòmasyon, yo te lekòl nan Fortuna Guéry nan do teyat nasyonal Bisantenè a. Donk men peyi a. E se pou sa n ap mande, kot otorite yo? Kot prezidan repiblik la? Kote chèf lapolis la? Sa k fè nou menm nou egzije la demisyon total de Rameau Normil ki pa diy pou chèf lapolis. Dakò? Paske depi lè enfòmasyon yo fin tonbe, lapolis gen enfòmasyon yo, yo ta dwe jisteman mete an branl pou libere donk Evelyne Sincère nan men men bandi. Pou kounye a, Evelyne Sincère nan mòg. Li nan mòg, donk y ap prepare byento pou yo fè antèman. Donk sitiyasyon konplike. Donk e ni legliz, ni fanmi, daprè enfòmasyon, tout nan sitiyasyon difisil paske pa t gen kòb ki te disponib. Azael, se sa k fè ou wè, bon, ou konnen tankou nou gen anpil ti nyès epi ti kouzin, nou gen pitit nou, nou toujou ap ba yo konsèy. Non sèlman nou ba yo konsèy, nou bay tout moun konsèy tou. Trè enpòtan. E ou pa anbake avèk moun ou pa konnen. Lè w pa konnen yon moun, ou apèn konnen yon moun, Lè m di yon moun ou pa konnen yon moun, sa vle di, si w konnen moun nan, fòk ou ta konnen moun nan depi 10 an, depi lontan, depi 10 an, depi 15 an, depi 20 an. Alò, lè w pa konnen yon moun, ou pa anbake avèk moun nan. Paske ou wè, Ayiti, Ayiti, 100 fwa pi glise kote n ap pale la koulye a ke tout lè Ayiti te glise. Gen yon ensekirite o nivo Facebook anpil moun pa konprann. Paske 60 pousan moun ki sou Facebook pa bon moun. Non. Epi 60 pousan moun sa yo ki sou Facebook ki pa bon moun nan yo la pou yon rezon. Klè. Majorite se vòlè. Majorite se vòlè. Gen anpil moun ki sou Facebook k ap regle afè biznis yo, se byen. Gen anpil moun ki sou Facebook tou. Vòlè, kriminèl, kidnapè. Yo pran Facebook la kòm etan yon kominikasyon ki pi fasil. Paske ou pa peye. Nou egzan de moun sa yo, se de moun de byen. Men gen anpil ladan yo, se vòlè. Pa bliye, sitwayen sa a genyen plizyè lòt kont tou ki pa sou non l, ki pa sou vrè non l. Dakò wi? Pa bliye ke sitwayen sa a gen yon lòt kont Facebook. Se pa foto l ki sou li. Li rele Biltish. Li rele Biltish. Li gon lòt non li dakò wi. Se Biltish, swa Biltish se nan se kont Facebook misye. Men misye tèlman entèlijan, daprè enfòmasyon, misye pa mete foto l sou paj la. Misye pa mete foto l sou paj la. Dezyèm kont Facebook la, se sou non Obed Joseph. Misye pa pibliye anyen sou li e l pa mete foto l non plis. Tout tranzaksyon misye fè yo, li fè yo sou 2 kont, Obed Kiki Joseph e l fè l sou lòt non an Biltish Zenan kòmsa. Se sou 2 non sa yo li fè tranzaksyon. Sa di ke si w kenbe l sou non Biltish la, li vire sou non Joseph Kiki a. Si w kenbe l sou Joseph Kiki, misye vire sou non Obed la. Dakò? Men pa bliye ke 3 kont sa yo m di a se yon sèl ki gen foto sou li. Sèlman sa. Donk, men verite otou de lamò Evelyne Sincère ki mouri yè swa a minwi, nèg yo toufe e al depoze sou pil fatra Dèlma 24. Misye pou kounye a, li chita byen poze l nan Laskawobas, zòn Mirbalè, paske se la paran l sòti, men misye ne Site Solèy. Misye byen poze men l pa anpè non. Misye fè pati gang Ti Gabriel nan Site Solèy. Men kòman jisteman donk Evelyne mouri. Donk se dezyèm fwa Evelyne fè kay ti gason an. Premye fwa Evelyne tounen lakay li trè sou. Paske lè sa yo te ba l fimen pay. Yo ba l bwè anpil gwòg tou. Se nan dezyèm tounen paske patnè a fè on semèn ap karese Evelyne pou l vin lakay li, Evelyne pa vle. Dakò? Donk, dènye, donk avan dènye pòs Evelyne fè, li di, M ap tann sa Bondye sere pou mwen. Avan dènye pòs Evelyne fè, M ap tann sa Bondye sere pou mwen. Ebyen, men sa Bondye, m p ap di Bondye non, papa. Wè, se sa. Men sa malfektè. Azarel t ap di yon lòt bagay tou. Donk, sere pou Evelyne. Timoun yo, timoun yo, kòm nou t ap fè emisyon dènyèman an, nou te pale, timoun yo pa ankadre nan peyi an. Se mank dankadreman ki fè timoun yo tonbe nan anpil bagay. Ou wè, ankadreman an se pa o nivo di gouvèneman sèlman non. Klè. Legliz tou wi. Legliz pou bokou. Wi, legliz pou bokou. Si legliz te ankadre timoun sa a, li legliz Azael. Si legliz te ankadre timoun nan. Wi, men si legliz te ankadre timoun nan, timoun nan pa t ap al tonbe anba yon vakabon sou Facebook epi l al debake lakay li, li pa menm konnen l. Se legliz la l t ap rete. Men se sa. Ou konprann? W ap viv nan yon peyi, pa gen anyen ki bon ladan l. Gouvènman.